Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote ke nou ye nan Repiblik Dominikèn ou ankò nan 4 kwen mond lan. Se Vwa Ayisyen ki rive lakay ou. Nou salye ou trè fò e nou pap sispann di w mèsi paske ou toujou la. Ou toujou la pou ede nou avanse ansanm avèk travay ke n ap fè a. Deja mwen kontan e nou menm ki nouvo sou chanèl la m ap envite nou fè sa. Pa ezite fè l kounye a. Kite yon like epi abòne ansanm avèk chanèl la. Pou nou kapab jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa ke yo tonbe. Si ou poko fè sa, si ou gen yon zanmi, yon fanmi, ou kapab envite l vin patisipe ansanm avèk ou, vin aprann, vin tande e sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn. Ok? Ebyen nan videyo jodi a, nouvèl ke nou vini ansanm avèk li pou ou se yon prezidan yon pati politik nan Repiblik Dominikèn ki voye nouvèl bay Prezidan Luis Abinader, li di l ke li sipoze konstwi yon mi sou fwontyè antre Repiblik Dominikèn e Repiblik Dayiti. Li di fòk li konstwi mi an pou li kapab fini ansanm avèk kesyon Ayisyen k ap antre nan peyi an vay ke vay. Ok? Bon, kesyon m ta eseye poze tèt nou, avan menm ke nou ale pli lwen, èske Repiblik Dominikèn ase gen mwayen pou yo kapab konstwi yon mi, menm jan ke Etazini te fè l pou Meksik, menm jan anpil lòt peyi fè l, men èske Repiblik Dominikèn gen ase mwayen pou yo kapab konstwi yon mi pou anpeche Ayisyen antre? Pandansetan ke nou konnen fwontyè yo se prensipal sous Repiblik Dominikèn. Pandan ke Repiblik Dominikèn kapab antre 20 milyon a 30 milyon pèso pa jou nan prensipalman mache Dawabon. Nou pap menm pale de Malpas menm pou si otreman di Jimani. Ebyen, n ap poze tèt nou kesyon èske Prezidan pati politik sa, li gen yon bon konprann. Èske l konprann sa ke l di a? Pandan ke l tou pwofite ap di ke Ayisyen ki nan tè Repiblik Dominikèn fè yo fè anpil, anpil depans, fè yo fè anpil bak, yo regrese. Mezanmi! Yo menm arive di ke yo depanse twòp kòb nan fanm ayisyèn ki nan Repiblik Dominikèn nan fè pitit. Ok. Yo di ke si ke yo ta pran kòb sa yo mete yon kote, li ta pèmèt Repiblik Dominikèn byen paske gen twòp moun ansent, twòp fanm ansent, twòp fanm ayisyèn ki ansent nan Repiblik Dominikèn. Nou menm k ap tande mesaj sa, kisa nou panse de sa ke Prezidan pati politik sa voye di Abinader. E kisa Abinader li menm li pral fè? Eske lap fè, lap tande prezidan sa pou l pran yon desizyon tèt cho konsa? Antoulèka, nap mete pwen sou sa. Nap mete yon entèwogasyon sou li. Ebyen, yo menm arive di ke yo ede Ayiti twòp. Yo ede Ayiti nan kesyon lekòl. Yo ede Ayiti nan kesyon pran swen timoun ki fèt nan tè. Mezanmi. Imajine w, yo leve ansanm avèk kesyon depòtasyon pou yo voye tout Ayisyen ki nan tè a ale. E, yo pa menm pran ka timoun ki fèt nan tè a. Depi timoun nan fèt nan tè a, yo di ke li pa Ayisyen, li pa Dominiken. Mezanmi, ki nasyonalite li ye? Daprè nou menm. M konnen kèlkeswa kote yon moun fèt, yon timoun fèt, kèlkeswa kote timoun nan fèt, sou sòl li fèt la, li se moun tè a. Li fèt Ayiti, li se Ayisyen. Li fèt Repiblik Dominikèn, li se Dominiken. Li fèt Brezil, li se Brezilyen. Mezanmi, èske Repiblik Dominikèn ou ankò dirijan Repiblik Dominikèn yo, yo aprann panse ansanm avèk desizyon ke y ap pran. Imajine w, pou yo fè gwosè deklarasyon sa. Pou yo di ke yo pwal konstwi yon mi pou anpeche Ayisyen antre. Ay! Ebyen, si n ta kapab fè yon ti pale plis de sa, miray sa ke yo di yo vle konstwi pou anpeche Ayisyen antre. Misye menm pale, prezidan pati politik la li menm pale, li di ke se pa, se pa, li pa bezwen Ayisyen nan tè a menm, se pou yo fini ansanm avèk dosye Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Yo pa gen pwoblèm ansanm avèk lòt nasyon ki nan tè a, men yo gen pwoblèm ansanm avèk Ayisyen. Pandansetan, tout sa ki fèt nan tè a, tout gwo konstriksyon k ap fèt, tout sa ki ap fèt, tout gwo edifis, tout gwo biznis k ap fonksyone, kiyès ki mete yo kanpe? Se Ayisyen. Se Ayisyen yo jwenn pou travay ansanm avèk yo. Se Ayisyen ki toujou la pou ede yo grandi, pou ede yo fè pwofi. Se Ayisyen ki pèmèt yo rive nan nivo ke yo ye a. Mezanmi, Repiblik Dominikèn, dirijan Repiblik Dominikèn yo, sitou pou prezidan Luis Abinader, depi lè l vini l fè de depòtasyon Ayisyen nan tè a, l pran imigrasyon pou li nèt, kòmsi l pa gen lòt bagay ke l ap regle, se sèlman de Ayisyen, se sèlman de imigrasyon. Antoulèka, n ap swiv kòman sa ap fini e nou toujou la pou nou kapab enfòme w. Patou kote ou ye, kèlkeswa peyi ke ou ye a, n ap enfòme w. Paske ou te mèt se Brezil, ou te mèt se Chili, ou te mèt se Etazini, li enpòtan pou tande sa ki ap pase. Li enpòtan pou tande nouvèl ki ap pase nan Repiblik Dominikèn. Sa ke Ayisyen ap pran nan Repiblik Dominikèn. N ap envite w ankò ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki nouvo, fè sa kounya. Ou p ap pèdi anyen, sèlman yon abòne. E si w te fè sa deja, verifye pou wè si l toujou la. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè pou kapab di nou kisa ke w vle nan pwochèn videyo ke n ap lanse a. Pa bliye, konsèy nou pou ou chak jou, tout bagay gen pou ale. Syèl la, tè a, tout gen pou disparèt. Men ou menm ki kote ou chwazi mennen nanm ou? Aksepte Jezi avan ke l two ta. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. A la pwochèn pou yon lòt.